Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jean Marie Papin. Lotrejou, mwen te vrèman, vrèman sezi pou m te wè nan ki nivo Ayisyen renmen Ayiti. Nan ki nivo Ayisyen prè a sipòte moun ki deside fè yon bagay serye an Ayiti. Mwen gen plizyè moun ki te rele m, pami yo menm m ap just ba nou kèk moun ki te vrèman, vrèman, vrèman rive sou mwen. Mwen gen yon pwodiktè, yon reyalizatè k ap viv New York, ki gen fim li sou Amazon. E misye travay nan gran pwojè avèk yon seri de gran aktè entènasyonal. Misye rele m, misye di m konsa, Papen, si m te gen yon milyon dola, m t ap just siyen l, m voye l ba ou. Si m te gen yon milyon dola, m t ap just siyen l, voye ba ou. Men yon sèl bagay mwen pwomèt ou. Depi pwojè sa a kòmanse Ayiti, mwen prè. Mwen prè, mwen menm avèk staff mwen, pou m desann Ayiti, pou m vin ede moun m ap travay avèk yo a, nan domèn son, nan domèn videyo, nan domèn kamera, nan... Ah, lè mwen rele madanm mwen, m di madanm mwen sa, se te waw, se te waw. Men gen lòt zanmi ki di m konsa ke Papen, ou mèt chèche apantè w, si se Lenbe w ale, tè w tou la pou pwojè a. Sen Rafayèl, menm jan, mwen gen moun, mwen gen zanmi ki pwomèt mwen, ki mete machin yo disponib pou pwojè sa a. E lòt moun, mwen gen yon zanmi, yon pastè Jakmèl, ki mete kay li disponib pou pwojè sa a. Mwen ti jan vrèman, vrèman eksite. Mwen ti jan vrèman eksite paske n ap travay le jour et la nuit pou n kapab rive, pou n kapab mete pwojè sa a tèm. Ou menm ki petèt k ap mande, kisa Papen ap pale la? Kisa Papen ap pale la? Se yon pwojè kote ke nou pral Ayiti, nou prale nan plizyè pwovens, nou pral fòme yon seri de jèn timoun ki pa t janm gen chans pou yo te al lekòl, oubyen ki te petèt al lekòl, men ki te rive nan senkyèm, sizyèm, etsetera, men ki pa t janm gen tan fini lekòl oubyen ale nan inivèsite. Nou pral fòme timoun sa yo nan domèn sinema. Nou pral fòme yo nan domèn odyovizyèl, tout sa ki anglobe sinema, tout sa ki anglobe odyovizyèl, pwodiksyon, nan tout domèn sa, kote ke n ap desann avèk de pwofesyonèl nasyonal e entènasyonal ki pral, e mwen, nou menm gen menm de aktè ke ou konnen, ke nou konnen trè byen, ki se de aktè k ap viv nan de fim Hollywood, k ap desann avèk nou pou bèl pwojè sa. Alò se sa, nou pral fòme, nou pral travay avèk timoun yo, e pandan ke nou pral reyalize de fim pou nou vann notre culture à nous, notre Haïti à nous, bote ayisyèn, richès ayisyèn, bèl rivyè, bèl gwòt, bèl bagay Ayiti. Lè yon Ayisyen chita l ap gade Ayiti, lè yon etranje chita l ap gade fim sa yo, fò l anvi achte tikè l le menm jou pou l rantre Ayiti. An gwo, se pwojè sa. Ou menm ki ta vle ede nou avèk pwojè sa, gen plizyè fason ou kapab ede nou, paske nou vle kòmanse avèk yon senkantèn de jèn, e nou pral bezwen 20 òdinatè, 20 òdinatè Mac ke nou mete seri a anba. Ou kapab deside ba nou youn, ba nou de, konsa tou, ou menm ki gen kontak, ki gen gwo kontak, ou kapab ede nou jwenn yon òganizasyon, ok, ou kapab ede nou jwenn yon òganizasyon ki kapab ba nou yon ventèn dòdinatè, paske n ap bezwen kamera, nou bezwen materyèl pou nou fòme timoun sa yo. Sa ki enpòtan pou nou, lè nou fin fòme yo, fòk nou kite materyèl nan men yo pou yo travay. Paske n ap toujou la avèk yo pou yo kontinye travay, kontinye travay, jiskaske yo rive nan yon nivo pwofesyonèl. Jodi a, lè m ap gade yon seri de travay ke, yon seri de moun ke mwen te travay avèk yo, oubyen m te sipòte yo, lè m te pli jèn, mwen di, waw, waw. M pa bezwen site non, m pa bezwen site non, gen yon seri de moun la k ap fè gwo travay nan domèn odyovizyèl, nan domèn videyo klip, nan domèn sinema isi an Ayiti. Nou te gen chans pou nou te travay avèk moun sa yo. E gen yon moun lotrejou, m pa t ap menm di sa menm, men gen yon moun lotrejou ki te vrèman blese kè m, kòmsi, bon, antouka, se pa enpòtan. Nan tout sa l te di yo, yon sèl bagay m te retni, moun sa yo pa enpòtan pou pale de yo, men yon sèl bagay li te di nan sa l te di a, ki te retni kè m, se lè l te di konsa, ki pwojè w fè deja? Mwen te souri, mwen te souri. Ofèt, se pa premye fwa m pral fè sa an Ayiti. Se pa premye fwa m pral fè jan de pwojè sa yo an Ayiti. Nou gen foto, nou gen foto ke kote nou fè l Gonayiv deja, nou fè l Pòtoprens avèk nan plizyè andwa Pòtoprens. Nou desann n al fòme de jèn nan domèn sinema kote w ap gade la. Se pa premye pwojè sa yo, se pa premye pwojè nou fè an Ayiti. Antouka, e m espere ke videyo sa rive sou ou. E menm jan avèk tout lòt moun ki ap sipòte nou, ki prè a menm desann Ayiti, malgre jan yo tande Pòtoprens ye la, ki prè a desann a fè sakrifis la pou y al sipòte pwojè sa. Ou menm ki gen de kontak, ou menm ki vle ede nou, ou ka achte kamera, ou ka fè nou jwenn kamera, ou ka rele nou nan nimewo sa, ok? Ou ka ba nou yon kamera, de kamera, sa pral depann. Konsa tou, si se òdinatè ou ka fè nou jwenn, òdinatè yo trè enpòtan pou nou, pou nou kapab montre timoun yo fè montaj, e lè nou fin montre yo fè montaj, fòk nou kite materyèl nan men yo pou yo travay. Non pa m se Jean Marie Papin, James Papin, w ap jwenn mwen sou nimewo sa, email mwen se email sa, ok? God bless! Randevou Ayiti 2025, 2026. Ciao!